Bonswa, bonswa, m espere ke ou anfòm. Mwen bò kote pa m, sa va. Mwen Jimani sou fwontyè a. Donk m prale kay yon pastè pou m al fon ti pale avè l pou m kapab fè w viv kòman konpatriyòt nou yo, yo ap viv nan Jimani. Nou konnen byen anpil moun ki pa gen posiblite pou y ale nan lòt peyi, se kay vwazen an yo ale. E nou konnen moun ki kòmsi ki tou pre fwontyè a, e sitou sa k pa gen mwayen yo, yo rive sèlman Jimani e nan lòt zòn yo tou. Donk, nou pral fon ti pale avèk yon pastè pou nou konnen kòman sa ye pi byen. Hey! Bonswa! Bonswa, bonswa, kòman ou ye? Trè byen. Ou pa chita? Wi, nou ka limen limyè. Ay, limyè sa a li bay. Wi, bonswa pastè Phanès. Bonswa sè mwen, kòman ou ye? Wi, anfòm gras a Dye. Mwen se Edwin, donk mwen vin lakay ou aswè a, jis pou nou kapab fon ti koze ansanm de kijan ayisyen yo y ap viv sou fwontyè dominiken an. Donk ou konnen, nou menm ki an Ayiti, nou menm ki nan lòt peyi tou, nou pa konnen vrèman kòman sa ye, tande n ap tande, donk tande ak kwè se de. M ta renmen ou menm ki ap viv Jimani, donk ou pale m an gwo e an detay kòman sa ye, kòman vi an ye, paske m tande kòmsi medam yo gen anpil k ap fè pwostitisyon tou sa, donk m tande ke dominiken yo pa trete yo byen, donk yo renmen imigrasyon sitou renmen antre lakay moun yo lannwit pou vin pran yo lakay yo, solèy kouche, donk pou al mete yo Ayiti, e m tande tou, e depi yo jwenn moun nan nan lari, kòmsi li te mèt sot travay, moun nan pa menm gen tan pou l rive lakay li, pou l al chanje l, depi yo jwenn li nan lari, li pa menm gen tan pou l di madanm ni orevwa menm, yo jis pran l, yo pimpe l Ayiti, tou sa. Donk m ta renmen ke ou pale m de sa, an gwo e an detay, kòman sa ye, èske nou menm n ap viv sou fwontyè a, èske nou santi nou byen, èske nou santi nou kòmsi ap viv an amonizasyon ansanm avèk pwòch nou, kòmsi dominiken ki pwòch nou, èske nou santi nou nan po nou tou sa, èske lè nou wè yon chèf, yon machin chèf, èske kòmsi lakè nou pa toujou ap sote, bagay konsa. Donk m ta renmen w pale m de tout sa yo. Bon, isi, bò isi a, pou byen di w, avèk moun ki rete bò isi a, yo viv byen ansanm avèk Ayisyen. Men gen yon difikilte ke Ayisyen genyen bò isi a, yon difikilte ki gran anpil. Talè m p ap koupe w lapawòl non, m ta renmen retire kepi an nan tèt ou paske, paske kepi an te fon lonbraj. Ok, mwen byen. Difikilte ke Ayisyen yo twouve pa bò isi ki difisil pou yo, se pa bò kote dominiken, sivil, se bò kote militè. Pou ki rezon? Gen anpil Ayisyen ki vini pa bò isi. Ayisyen yo vini ilegal. Lè yo rive nan tè a, ke yo pa chache mwayen fè papye yo, lè imigrasyon pase, yo maltrete anpil. Mezanmi, gen pafwa ke, e pandan m ap di w sa la, machin imigrasyon an se la, devan pòt la, li toujou estasyone. Lè m ap gade bagay sa yo, se kriz kè pou mwen. Paske Ayisyen yo pase anpil mizè. Pou ki rezon? Lè gwad yo pran yo, gen pafwa lè yo kouri dèyè yo, yo ba yo kòb, kout zam, kout bagay mouda fizi, tout kòt yo, kase tout kòt yo. Paske pafwa gen Ayisyen yo ki rebèl. Ki rebèl. Lòt jou m ap gade yon Ayisyen, gwad yo fè sa yo rankontre l. Yo ba l yon kòf fizi nan men, e tout pati sa kraze. Mezanmi. E tout pati sa kraze nèt, dwèt men yo bon, konnen si dwèt men n ap reprann ankò. Li pa t vle moute machin nan, kòman yo fè sa? Non, poutèt se kenbe yo t ap kenbe yo menm. Poutèt e la, bò isi a, le maten, se pa pou di w se machin. Gen moto, gen gwad a pye, e gen machin. Ebyen, sitiyasyon an pa tèlman bon pou Ayisyen yo menm. Bò isi a, e gon bagay ke w bezwen konprann. Ayisyen an vini chache lavi si byen vre. Bò isi a, se pa yon travay ki genyen. E si byen. Pou ki rezon bò isi a, e Ayisyen yo defann yo e prèske nan ti konstriksyon oubyen malpas. E yo chache lavi a. Men lè m di w sa, Ayisyen yo, yo maltrete yo. Alò, e sa ke e mwen menm pou mwen menm, mwen pa wè, m pa wè e Mwen wè de sa y ap fè yo. Pase mwen menm, mwen pa pase yo. M pa pase yo pase mwen menm, mwen legal. Mwen legal. Sa vle di, gen pafwa m pran tristès pou yo pase se san m yo ye. Tankou pa egzanp, jan w pale a, w vle di m ke se moun ki pa legal yo sèlman ki sibi tout sa yo, move tretman yo. Dirèkteman. Ok. Dirèkteman. Pase ou konnen plis moun ki pa legal yo, epi si ou se ayisyen tou, ou se delekan tou, sa se pwoblèm pa w avèk lapolis. Tande byen? Sa se pwoblèm pa w avèk lapolis. Men si ou pa, depi ou pa delekan, ou se yon moun ki, bon, e gon lòt bagay tou, e si w se kretyen yo pwoteje w plis. Menm militè pwoteje w si w se kretyen, sou konpòteman w ke yo gentan wè, e yo gentan wè se yon moun Se yon moun yo pa ka fè nenpòt bagay. Yo pa ka fè nenpòt bagay. Ebyen, epi tou, depi se kretyen w ye tou, yo pwoteje w. Yo pwoteje w pase yo gen respè, bò isi a, e nan peyi dominiken yo gen respè pou kretyen. Yo gen respekte kretyen. Ni militè, e ni sivil. Yo tout gen respè pou kretyen. Ebyen, se konsa, isi, se yon ti peyi, alò, ou konnen, li pa peyi nou. Men, lè yon moun ap viv isi, depi ou se yon moun ki respekte tèt ou, ou gen papye w legal, w ap santi ke w ap viv alèz. Pa rezon, ou pa gen bri k ap fèt nan tèt ou, ou pa gen moun k ap al anmède w, depi w egal, ebyen, ou trankil. Depi w egal, c'est que tout va bien. Tout va bien pou ou. Ok, gon bagay mwen t ap bliye di w. Konsènan, yo di m konsa ke medam yo, medam yo, tankou gason yo pale de konstriksyon, e medam yo plis travay yo fè se travay, jan m di w lan, jèn medam yo se kafe, tankou sa k on ti jan kòmsi kenbe tèt yo ki pa vle al nan kafe avèk sa ki kòmanse antre nan laj, yo kòmsi yo travay nan restoran, nan zafè kale bannann, nan fè pikapo yo tou sa. Yo fè m konnen ke yo ka peye moun nan kòman 3000 peso pa mwa. Tankou l ap kòmanse travay de 8 è di maten jiska 11 è di swa chak jou pou 3000 peso pa mwa. E yo fè m konnen kay yo peye nan 2000 peso pa mwa. Donk, moun nan, lè l touche 3000 peso pa mwa, pou l peye yon kay 2000 peso pa mwa epi pou l fonksyone. Donk, m wè sa parèt vrèman enposib. Donk, m ta renmen w fè yon ti pale m de sa, si w konnen enpe plis de sa. Bon, pa bò isi, travay fi, ou fasil jwenn travay fi. Mesye yo travay nan konstriksyon, medam yo, yo travay lakay fanmi, oubyen nan restoran. Kay madanm, restoran, tout sa. Se la yo travay. Ebyen, yo pa peye yo non pri dekwa. Pou ki rezon, gen moun y ap peye ata 2500 goud pa mwa. Gen moun yo peye 3000. Pi piti kòb yo peye yon moun k ap travay kay madanm oubyen kay oubyen nan restoran pa bò isi a, e 4000 peso. 4000 peso. Pafwa lè. Sa e pi plis ou di pi piti? Pi plis. Dakò. Ebyen, lè, imajine w, lè pou moun nan rive mwa sa, si l gen timoun, tande byen, pou l ede timoun li, ebyen pou l peye kay. Pafwa, sitiyasyon konn konplike pou yo, ou konprann? Sitiyasyon konn konplike. Ebyen, nou kapab di w, gen sa tou, pafwa tou, gen sa tou, se nan bal yo fè kòb yo. Nou kapab di w sa. Kòman nan bal lan? Pafwa, leswa, y ale nan bal. Nan bal. Nan bal, e ou konnen lè moun al nan bal. Kòmsi al tcheke gason? Dirèkteman. Y ale nan bal, y al fè kòb yo. Yo fè kòb yo. Men èske gason yo toujou gen kòb pou yo ba yo, bagay konsa? Bon. Tankou nan bal yo, toujou gen moun ki gen mwayen nan men yo ki patisipe nan jan de aktivite sa yo? Dirèkteman, dirèkteman. Ok. Dirèkteman. Dirèkteman, moun al bwè, epi tou majorite fi yo tou, antre gason yo, e sa ki pa kretyen yo, lè w tande li apre, depi yo pran samdi, dimanch apremidi konsa, ou jwenn tout devan.